Siye m rache m, gen nèg la jiskaprezan ki gen mennaj ki pa ka mande l fè bagay non. Gen se pè yo pè, gen se paske yo pa konn kòman pou yo mande l. Gen tou ki jis mande l an brital. Alò nan videyo sa m pral montre w kòman pou w mande mennaj ou fè bagay e tout sa w gen bezwen pou w fè fanm sa anvi fè bagay avè w san ke w pa fòse l. Ok. Lè w mande fanm men fè bagay, se yon bagay ki mande anpil respè. Ok, fò l gen sansiblite ladan l tou, fòk ou kreye sansiblite pou l te ka fèt pi fasil. Ok. Bon, gen nèg la ki jis chwazi fè sa an brital, men dabò ou sipoze kreye yon anvi natirèl san ou pa mete okenn presyon sou fanm sa. Ok. Bon, sa se intro videyo a. Pa bliye like videyo a, kòmante, abone si poko fè sa, e gade videyo a de kòmansman jiska lafen. Ok, ann antre dirèkteman nan prensipal videyo a. Bon, pou mande mennaj ou fè bagay, bon, ou konnen fanm an jeneral gen ki bezwen yon koneksyon emosyonèl avan yo bay kò yo. Ou konnen gen fanm, e toutan l pa santi l nan li menm, yo l pap fè bagay avè w. Wi, nou tout nou konn sa. E si w vle fanm sa anvi w plis, ou dwe travay sou relasyon ou menm avè l chak jou. Sa vle di fòk ou montre fanm nan kijan ke ou renmen l anpil. Se pa jis fokis sou ri e sou fè bagay avè l. Ok, ou sipoze fè fanm sa santi l espesyal. Montre li li pa jis yon moun ke ou vle l sèlman pou fè sèks, ou vle sèlman pou fè bagay, men montre l ou se yon moun, montre l tou li se yon moun ke ou vrèman apresye, ke ou vrèman renmen anpil. Ok, bay fanm sa afeksyon ou pa bezwen anyen ankò. Lè m pale w de afeksyon, gentan konnen ke se karese fanm nan, ba l bèl ti pawòl, fè ti bo pou li, fè ti jwèt avè l. Nou konnen tout sa, li garanti nan yon relasyon. Ou sipoze montre fanm sa ke ou vrèman renmen l anpil. Gen lòt bagay w ap bezwen, w ap bezwen kreye moman apwopriye. Sa vle di bon etablisman. Fòk ou chwazi yon bon etablisman. Ok? Bon, gen fanm nan, depi w wè l fatige, ou pa sipoze mande l fè bagay. Anvan w mande mennaj ou fè bagay, chache konnen èske l fatige, èske l gen strès, èske l pa gen yon bagay k ap domine l, èske l byen nan sans èske jou sa se jou tankou la li alèz la, ou dwe konn sa yo avan ke ou mande fanm sa fè bagay. Se pa sa, w ap toujou wè fanm sa li pa renmen w. Se sa w pral panse. Men poutan se pa vre. Nou tout ki la, nou konn gen yon lè nou santi nou sou san nou, gen yon lè tou nou pa sou san nou. De menm pou yon lòt tou, fòk nou ka panse ak sa yo tou. Ok, ou sipoze sèvi avèk ti mo ki dous pou fè fanm sa anvi w. Ok? Tankou gen fanm, gen nèg lan, bon, yo pa itilize mo sansib lè y ap mande mennaj yo fè bagay non. Yo jis ba li yon presyon. Sa vle di yo konnen ke depi fanm nan pè presyon, l ap asepte. Bon, poutan se pa vre. Depi se yon presyon ke ou prale pou fè bagay avèk fanm sa, l ap difisil pou fanm sa li satisfè. Paske se pa yon bagay ke l te vle fè ak pwòp volonte l. Ok? Pa jis mande l fè bagay dirèk. Pa di l ou vle fè bagay. Fè l santi l espesyal. Di l kòman l seksi. Di l kòman vibe li rive sou ou. Di l kòman ou ta renmen mete yon vibe nan li menm. Kote ou ta renmen wè kote senti l ap brase. Kote ou ta renmen tande ti alsiyis li nan zòrèy ou k ap di w papi, papi, dadi. Yo, fòk ou mete tout ti sa yo pou fè fanm sa gen yon eksitasyon anraje. Wè lè konsa, ou rann fanm nan fou, jan ke w ap lage ti pawòl yo nan zòrèy li. Ou pa menm bezwen eseye mete kèk menm ti chalè nan li non, akoz de sa ke ou di l yo, yo kreye yon chalè espesyalman. Kote w ap di fanm nan, yo, ou vrèman sexy, kò w bèl, ou fè m anvi kenbe w tout lannuit, tout lajounen, ou fè m anvi ta pase lang mwen sou po w chak jou. Yo, fanm nan, ou pa bezwen ke w karese l la non, pou fè fanm sa gentan sou sa. Non, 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 ou pa bezwen gentan karese l pou fè fanm sa gentan sou sa. Ok? Epi montre fanm nan ke kijan ou ta renmen kenbe l anba men w, pou w ap sapata l, bagay, pase tout nwit avè l, mòde ti po l, ti zòrèy li, souse bò kou l. Yo, Se pa fòt mwen non. Se pa fòt mwen si w wè m ap di w bèl ti pawòl sa yo, bèl videyo sa yo, si w wè m ap ba w bèl videyo sa. Se paske, yo, m bezwen tout nèg mwen yo, tout gason m yo, tout alfa m yo vin pi alfa. Ok? Sa se yon bagay ki vrèman ekstraòdinè lè w ap mande mennaj ou fè bagay kote ke ou eksite l avan. Ou sipoze manyen fanm nan dous pou bati yon eksitasyon. Ok, sa vle di w ap ba l ti bo bò kou, si zòrèy li, sou do men l, bo l nan fwon. Ah, nou konn sa, fanm nan renmen lè w bo l nan fwon epi pase men sou do l, sou janm li, yo, sou vizaj li, san w pa prese. Yo, pase l tou dousman, yon sòt de karès l ap ye. Ok, w ap chouchoute l, w ap di l sexy, epi w ap di l kòman ou pa ka imajine yon moman kote ke, yo, yon moman kote ke ou pa menm ka sonje non l, tèlman l dous, tèlman, e w ap depale anba l, tèlman fanm sa dous. Yo, m pa kache di w Alpha, ou p ap menm gitan anvi mande fanm nan fè bagay, l ap menm gitan fè sa pou kò l. Yo, mesye, fòk nou like videyo a, fòk nou kòmante, mesye. Ti jès sansyèl sa yo, e li bon. Ou konn sa k fè m di w l bon? Li bon san ke fanm nan li poko menm sou sa, avèk ti jès ou yo, yo, w al kòmanse mete fanm sa nan vibe li. Ok? Pa mete presyon sou li. Pa mete presyon sou fanm sa. Si l pa pare, oswa si l pa sou san l, yo, pa mete presyon sou li. Ok? E gen de pafwa, ou sipoze chwazi yon bon andwa. Ban m di w, gen de pafwa ou konn pa ka fè bagay avèk yon fanm. E pa paske l pa sou sa non. Se paske kote l ye a, li pa ka fè bagay nan kè kase. Si kote a gen moun k ap pase, osinon kote a swa gen moun k ap antre souvan, sa ka rive fanm nan, li pa vle fè jan de kontak sa yo. Men, si yon kote, yon kote a de avè l, kote ke se nou de a ki la sèlman, m panse ke li fasil pou ke w fè ti bagay avèk fanm sa. Ok? Kounye a Alpha, lè w fin pran karese l, m garanti w, kounye a fè bagay yo ak plis eksitasyon. Ok? Kite l anvi w, san ke ou pa nan mande l ankò. W ap wè la, depi w te gentan touche l, se li menm ki pral kòmanse fè bagay yo pou kò l. Lè w santi li sou vibe lan, kanpe epi souri. Sa k ap mete l pi anvi, fè l santi li vle ouvri tèt li ak ou. Ok? Sa vle di fanm nan, li vin pa kache ankò, li vin tankou pa nan fè w soufri ankò, w ap wè se li menm ki pral plis anvi fè bagay la olye se ou menm k ap mande l fè bagay. Ok? Sa se yon bon bagay. Sa se yon bèl videyo ke anpil nan nou nou t ap tann. Wi. Fè sèks se yon bagay ki nan konsantman ak plezi mityèl. Ok? Sa vle di se yon bagay ki natirèl. Sa vle di ou pa sipoze ap itilize gwo ponyèt pou w ap mande fanm ou fè bagay, pou w ap mande mennaj ou fè bagay. Paske lè w fè l konsa, ou ka sezi w ap fè bagay lan, poutan moun nan li pa menm satisfè, paske li pa t sou sa, li pa t santi l pare. Se yon bagay ou fòse l fè, se yon bagay ou menm ou fè ak pwòp volonte pa w, san ke sa pa t rive nan volonte pa l. Ok? Sa se yon bon videyo ke m ba ou, ke ou jwenn anpil poul ladan l, e m ap vini avèk plis bèl ti bagay pou ou. E pou m konkli l pou nou, kisa m te di nou? Bon, ok, pou fen videyo sa, men kisa, w ap bezwen tout sa yo. W ap bezwen, fòk ou gen yon bon relasyon emosyonèl avè l, ok? Sa vle di fanm nan e pa tankou nou tankou chen ak chat, men fòk toujou gen ti emosyon k ap pataje antre nou. Yo, sa vle di depi len pa tande lòt, yo, nou santi e nou pa nan may nou. Epi dezyèm bagay, w ap chwazi yon bon etablisman kote l ap santi l rilaks, kote l santi l alèz, kote li, e kote si l anvi, kote si l ap fè bagay avè w pa gen anyen k ap deranje l, ok? Twazyèm bagay, ou sipoze di l ti mo ki dous pou mete l anvi. Katriyèm bagay, manyen l ak tandrès san ke w pa prese. Sa vle di w ap touche l, w ap fè ti karese l san ke w pa nan pase mo brit sou li. Epi senkyèm bagay, pa mete presyon sou li. Ok? Pa mete presyon sou li. Pa al fè bagay avè l ak gwo bibit. Ok? Epi gen yon lòt bagay ankò, ou sipoze renmen moun sa. Ou sipoze di l ou renmen l, ou sipoze montre l ke kijan li enpòtan pou ou. E pa jis montre l ke li se yon moun ke ou anvi fè bagay sèlman, ou dwe montre l tou kòman ke ou apresye l, kòman ke ou renmen l pou tout vi w. Ok, moun TikTok yo, moun Facebook yo, jwenn mwen sou YouTube, ADS Julien, se la n ap jwenn tout videyo yo, se la n ap ka swiv mwen, paske videyo m ap lage yo bèl anpil, e moun YouTube yo, yo ka di nou sa. Moun YouTube yo, pataje l sou WhatsApp, Facebook, Telegram, etc. Pou n fè plis moun ka wè l. E n gen lòt videyo k ap vini toujou, e m pa ta vle nou rate l. Kanta pou mwen menm, n ap tande m ankò nan yon lòt videyo, men se sou menm chanèl sa.